emisyon pa w la, Vrè Vrè Show, avèk yon lòt videyo. Jodi a la, nou pote yon lòt sijè trè enpòtan pou nou. Sijè jodi a, nou pral pale de poukisa mennaj ou toujou gen pwoblèm pou zanmi avèk ex ou. Sa, se yon gwo koze. Nou gen avè nou la, ti mesye dam sa yo ki pral debat sijè sa avè nou. N ap di bonjou Sawson. Bonjou Steevy, n ap di byenvni ankò sou chanèl pa w lan. Emisyon an jodi an la, n ap kòmanse avè l avèk yon trè bèl sijè jan Steve sot di l lan. Epi n ap di nou tout ret branche la paske gen anpil bagay ki pral pale la, tout moun rete la one top. M pa konn sa Nadou pral di la, men Nadou gen bagay pou nou wi. Gen bagay, gen bagay, gen bagay nan djakout mwen frè m. Bonjou June. Bonjou Steevy. Nou tout konnen June patisipe avè nou deja nan dènye videyo ke nou te fè a. Nou wè jan June t ap byen debat avè nou, t ap mete bèl animasyon, kote ke l t ap di yo pa ka fè gason konfyans. Bon, ou menm ki potko wè videyo sa, n ap di w fè yon ti tounen al vizite chanèl la, dènye videyo nou te lage a, w ap jwenn June, jan June t ap lage avè nou. June, ou pa gen pwoblèm pou ex ou zanmi a mennaj ou? Sa ap deranje m. Oh, si mennaj ou zanmi ak ex ou, sa ap deranje w? Men yo toujou di yon ex se yon ex. M pa vle, m pa dakò. M pa dakò. Nadou, ki opinyon ou menm sou sijè sa a? Bon, opinyon pa m, li menm jan avèk June, paske depi moun nan gentan ex, m pa asepte kòmsi pou l nan annafè avè l. Paske li gentan ex ou deja, paske li gentan renmen avè w deja, li konn tout jan pou l tounen w, pou l vire w, li konn tout pwen sansib ou, konprann? Sa vle di, nan pale ansanm ak ex, ka gen kèk ti rapwochman k fèt, menm si kèk bagay dwòl te pase antre yo, te vin kite, men ou konnen ex toujou ret ex, li konn pwen sansib ou, li konn tout bagay. Ou pa konprann non? A di nan bagay sa gen danje pou breze monchè. Ebyen Steevy, sa w panse, sa w panse sou sijè sa menm? Ou menm kisa w t ap di, kisa w panse? Èske mennaj ou ka zanmi ex ou? Monchè, Kesyon zanmi ak ex la, li gen anpil danje ladan l. Danje pou breze. Ou konprann mwen? Anpil danje. Men, an reyalite, se de moun yo ye. De moun yo te pataje yon vi ansanm, yo te, kòman m ta di w, yo te fè de kèlke zane ansanm. Yo te ka separe epi yo pa ènmi pou otan. Non, yo ka toujou gen salitasyon. Wi, men ènmi an, ok, ènmi an pa ladan. Salitasyon. Ou ka toujou gen salitasyon. Men tankou ou pale kòmsi zanmi, kòmsi ou pa gen anyen ki te pase bagay. Tankou nimewo telefòn, li pa gen kontak nan telefòn. Ban m di nou mesye, mwen menm antanke fi, nou konn poukisa m pa dakò? Sa rive m, mwen gen ex mwen, m gen feblès pou yo. Kòmsi m pa rayi yo an reyalite. Kòmsi yo toujou nan sans mwen. Men gen dwa pou yon rezon pou yon lòt, sa pa t ka kontinye nou te kite sa. Kounye a la m tou pran egzanp lan sou mwen, m vin pa dakò. Dèfwa mwen menm m oblije ap elwanye yo jis pou yon seri de bagay pa repwodui. E sa fè pou mwen menm m pa dakò lan pou mennaj mwen. Paske menm ka a ka toujou prezante. Anpil bagay ka pase, pa bliye nou te gon abitid deja, nou te gon pase deja, nou gon seri de bagay nou te konn fè deja. Sa vle di pwen sansib ou deja. Bon pou mwen menm yo toujou di yon vrè lanmou pa janm fane. Dèfwa w konn kite yon moun ou pa rayi l an reyalite. Ya men gen fi ki konn tèlman rayi w li konn prè pou l touye w menm. Kounya la sa pral depan de poukisa n te kite. Gen fi an menm malgre gen dwa se fòt pa l, li still vle kòmsi si l te fè yon bagay ki te mal, li pat lese w le chwa, sa vle di fòk ou te oblije aksepte l nan men l, ou pat sipoze lese sa, ou pat sipoze kite sa pase konsa. Sa vle di pou tan li kite l. Ban m di w, mwen an reyalite depi w pat brize kè m, kòmsi w pat fè m yon bagay ki te grav, non, a nenpòt kèl moman, nenpòt bagay ka pase. Pat gon bagay ki te si grav, nou te jis kite pou yon rezon pou yon lòt. Mesye, yon ex konn tounen yon konseye pou yon lòt wi. M gen dwa te ansanm a Steevy la, m bezwen yon konsèy, m rele Steevy kaziman m mande l yon konsèy. Yon konseye, se yon moun ki toujou la pou ou. Nenpòt pwoblèm mwen gen, nenpòt difikilte m genyen an, kèt, ban m rele entèl m mande entèl yon konsèy. Wi, of course. Sa vle di pral gen yon kontak pèmanan. Se pa yon moun ke w pa gen yon salitasyon. Ou byen di wi, ki pou otan pa gen dwa pa gen yon relasyon fi a gason ankò. Ok, relasyon fi a gason, kòman l pran nesans? Se kontak, se abitid, se sa yo pral fè kontak fi a gason. Pa bliye ke ou menm a moun nan nou te deja gen yon relasyon deja, gen bagay ki te gentan pataje antre nou deja. Moun nan deja konn tout pwen sansib ou, li konn tout feblès ou deja. E alò? Gen moun ou avè l, li gon ex. Ex la se feblès li wi. Ou konn sa? Li pap janm di w sa, men ex la se feblès li. Pa neglije ke gen bagay ke ex la te konn fè, ke ou menm, ou vin pa janm ka rive ka fè. Li pap di w sa. Sa se yon lòt sijè. Ok? Imedyatman ke moun sa li menm kon se li menm ki pral ba w konsèy. Lè moun nan ap ba w konsèy, pa bliye li ka manipile lespri w. Li ka mennen w kote l vle. Non, m pa dakò. Sa pral depan de moun nan. Non, pa sa. Nenpòt moun ka konseye w men ex lan. Men ex la se yon lòt bagay. Ou bezwen konsèy, vin jwenn mari w pou l ba w konsèy. Ou gen pwoblèm, se mari w pou ba w konsèy. Men m pa di salitasyon gen dwa toujou tonbe. Non, m pa gen pwoblèm salitasyon paske moun yo pa m pa di fòk moun yo ènmi. Ou konprann? Paske si te gen yon vi ki te pataje, te gen de bagay ki te fèt, gen bagay ki, ou konprann? Gen bagay ki, bon, ou gen dwa jwenn, se moun sa ke ou genyen an, se gras a ex la ki fè ou genyen. Se paske ex la pa nan vi l ankò ki fè m ka vin nan vi l. Ou gen dwa wè tip de moun ke ou gen nan men w lan, se gras a jan l te, e gras a ex li ki fè l vin tip de moun ke l ye jodi a. Wi. Mwen menm. Dû a eksperyans moun nan. Exactement. Sa vle di, gen de moun, gen pafwa fò yo remèsye ex yo. Fò n remèsye ex yo. Bon, fò nou pa engra. Mwen menm fò m remèsye ex yo paske fò remèsye ex la le fait que li te mal konpòte l ki fè ke ou ka gen moun nan. Fò remèsye ex la pou tout bagay. Yeah, fò remèsye l. Sa pral depan si se ex la ki te Ah mal non, konpòte l. mezanmi, bay ex yo respè Ah, si ex la te mal konpòte l. Ban m poze yon ti kesyon. Poukisa? Poukisa jeneralman mesye yo pa, bon mesye yo, bon m ap di kategorikman, mesye yo pa konsa. Mesye yo pa konsa. Men medam yo, yo toujou gen tandans pou y ap pale ex yo mal avèk nouvo mennaj ke yo gen. Pou mwen menm se yon mank de edikasyon. Li pa bon. Paske jeneralman, anpil medam yo renmen fè sa. Yo toujou ap kritike ex la nèt. E kòmsi moun yo t avè l la, moun pa t janm konn fè anyen bon ditou. Pa nou toujou bezwen konnen. Oh Non, m pa bezwen konnen. Cheri, rakonte m, kijan w te a ex ou? Kisa ex ou te konn fè? Nou gen standa sa dèfwa e nou fè Kounya, Medam yo, medam yo toujou konn bezwen konnen konbyen ex ou te pase. Vwala. Èske yo te bèl? Èske yo Gen gason konsa tou, medam. Èske sa rive w deja ou renmen avèk yon moun epi l ap mande w kòman ex ou te konn fè? Non. Sa pa rive June paske June toujou pran jet li menm. Ah, ok, sa m ap di nou. Alèz, mesye, nou tande. Kòman w detekte yon gentleman, June? Bay yon ti leson. Kòman w detekte yon gentleman? Yon gentleman se yon gason ki konnen kijan pou l ankadre yon fi. Kòmsi kijan pou l mete yon fi an valè. Kòmsi ki konnen Li konnen yon fason pou l fè l, ou konprann? Mesye, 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 wè kesyon, mesye pou nou m ap poze la, mesye k ap gad videyo la. Paske John di konsa ke li pran pa avèk gentleman. Sa vle di, lè l pran pa gentleman, sa vle di depi nan koze, li gentan wè se yon gentleman ki anfas li. Alèz. Kounya la, w ap bay yon ti teknik pou nou pou di yo kisa nèg la ka fè depi nan koze a pou gentan wè se yon gentleman ki anfas li. Waw, gon fason nèg la vin abòde w. Ou konprann? Ah, gen la cheri ou bèl ui je t'aime. Non, men sa yo pase mòd. Oh, sa se bagay gran papa w te konn di. Oh, cheri ou bèl ui je t'aime. Non, sa fò n chanje dikton sa yo. Mache avèk le tan mesye. Ou konnen gen nèg ki koze avè w san pa pale? Yeah. Menm jan tou fi an konn koze a gason sanl pa pale pa dè jès. Sa e teknik fi a menm. Yes. Sa e teknik fi yo menm. Men jeneralman kòm mesye a, fi a toujou ap tann li vini pou vin pale. Men gen nèg ki koze avè w san pa pale. Medam yo toujou timid. Gen nèg ki konn sedwi fi a distans. Depi sou li toujou ap gade w, bagay stil li, fason li. Mwen pa la pou m konprann yon senp ti rega m ap gentan konprann. Yo kon yon djètlemen ap ba w yon rega konsa, sa w ap èske ou menm w ap gen kran pou avanse sou li epi pou eseye konprann, pou eseye. Mesye sa te rive m wi. M pa di sa te rive m. Lè sa, mwen lekòl Académie de Belles Lettres, m t ap fè twazyèm. Ya. Gon jennonm ki te nan filo alepòk, m pa bezwen bay non l sou plato a. Non, non, pa fè pèsonn. M te jis rive sou li, m di, waw, ou konn sa m al avè w, ou nan sans mwen. M te rive sou li. Ou konn sa te vin fè l konsidere m, li di waw. Jiskaprezan se youn nan moun ki toujou ban mwen yon respè ki enòm. Paske li wè m diferan. M di waw, m sèvi tankou blan, m di, m konn fè l ri, m di se po m ki nwa, se tankou blan m sèvi. M pa wè l s on pwoblèm. Ou konn poukisa? Men èske nou te renmen kanmenm? Èske nou te renmen kanmenm? Serye mesye? Ou konnen mesye yo fèb nan sans sa. Yo Serye mesye? M sonje gon fi, gon fi te di m sa, men gen dwa nan sans li pa renmen ansanm avè l, sa ka rive. An nou di si m te rive renmen? Si w te renmen, si w te gen mennaj, èske w te gen mennaj alepòk? Non alepòk m pa t gen mennaj. M pa t gen mennaj. Rapid vit. Li te deja sou menm lanse a epi gon sa ki vin fè. Fè etensèl. Les choses pou plat, plat, plat. Plake k fèt wi. Tou ap fè plake. Pi rèd la ti mesye lekòl la vin òganize yon joune. Kiyès ki prezidan filo a m pa bezwen di nou mesye. Ayayay. Ou kraze jounen. Lè sa, depi nan bis lan. Kòmsi. Ti womans kòmanse ap fèt. Bèl lanmou, bèl lanmou. Bon, lè sa m te jwe wòl gason. Ou konprann? Elèv yo tèlman wè sa k fèt la, rapid vit yo gentan konprann. Ou konprann? Nou pa t pran tan. Men sa, ban m di nou poukisa gen fi k pa fè. Se paske majorite gason konprann sa mal. Kòmsi si yon fi mache sou li epi di l li renmen l. Pou yo renmen toujou pran fi an pou moun. Jan yo itilize l la. Kòmsi fi a son, se paske l pa. Non! E pa vre yon fi ka wè li renmen w. Li ka kaziman di w sa. M pa wè pwoblèm nan. M pa wè lon pwoblèm non. Se paske sosyete nou an. Menm jan gason ka fè fenk avèl tou m pa wè. Bon, n ap di, nan sou bò pa nou an, m ka di, an Ayiti la, moun yo twouve sa mal. Gen kèk moun, e pa tout moun non. Li minim anpil. Mwen m pa vrèman, li pa mal. Jeneralman son mank edikasyon, son mank. Paske, pa bliye ki se de moun. Menm jan ke tout se manman nèg se manman. Exactement. Pafwa tou se Souvan m jwe wòl gason wi ti mesye, souvan m jwe wòl gason. Pafwa tou se Bon mwen sot sa mennaj mwen met kòb nan pòch li. Alèz, alèz. Pou bon. Bon, vin pale, bon. Bon, selibatè sa frè m, sèm. Non, m fè sa, souvan m fè sa, m met kòb nan pòch li. Non, se yon bagay ki toutafè nòmal. Peu importe si nou pral nan otèl. Dèfwa fi an toujou Pa oblije se gason ki gen kòb pou l peye otèl la. Men Gen anpil fi ki met sa nan tèt yo. Yo panse, wi, gen anpil fi ki panse dèske se nèg ak gason an, nenpòt sa l ap fè an, se gason pou dis, se gason pou dat. So, on jou, mennaj ou gen dwa leve la, tankou ou menm la, jan w di l lan, ou met kòb nan pòch ou, di, cheri, sa w fè la? Ann sòti. M fè mennaj ou plezi, m sòti avè l. Alèz. Mennaj ap gen dwa pa bezwen wè moun anndan, ou pral wè si se mwen k ap fè dis, k ap fè dat. Met kòb la nan pòch mennaj mwen. M mete l an valè. Non, on fi ki jènjan, mwen menm kòb li ka bay kòb la, li mete l nan pòch li. Yeah, li an avan. M pa bezwen montre moun e mwen k ap fè dis, k ap fè dat. M pa di nou sa pou n rive sou mwen non ti mesye, m razè kounya. Bon. Epi kounya la, ann tounen sou kesyon ex la. Èske kounya la, on ex konsa, ou pral gen mennaj ou, li pral aksepte pou w nan zanmi, nan dyalòg avèl? Ann serye. Bon, lesansyèl moun ki nan vi m nan ap fè devwa l. Pa kite tou vid. Kòman pa kite tou vid? Kòman? Ti mesye tande. Men meyè fason pou nou ka fè yon ex bliye yon ex. Lè nou vini enpoze nou, m sot di nou sa. Sa nou pa bezwen al chèche konn sa ex la te fè deja non, sa bagay ki ekspire. Lè n vini, men de ti detay, ou konprann? Ti bagay pa nou, ti abitid pa nou, ti bagay pa nou, konprann? Rete natirèl tou, defwa. Moun nan gen dwa pa menm gen chans pou l panse avèk yon ex. Ou konprann? Piske moun nan avè l la konble l. Li p ap gen enterè pou l nan panse a ex. Talè, talè a la, Juna ap ba nou bagay yo yon jan, li ba nou yo. E ou menm, kòman ou panse ke ti mesye yo menm yo ka fè pou yo fè medam yo pa panse a ex yo tou? Kisa, ki konsèy w ap bay medam yo pou yo ta fè mesye yo sispann panse a ex yo tou? Paske John sot ba li pou medam yo. Bon, konsèy pou m ta bay, bon, m ap bay ni konsèy pou mesye, ensi pou medam tou. Konsèy m ta bay mesye yo, tankou pou eseye jere wòl djentlemen yo, tankou menm si yo pa ka panse bagay an jan li an, kòmsi toujou gen ti dyalòg a madanm ou. Konprann? Toujou gen ti dyalòg a madanm ou, mande l sa l ta renmen, paske konnen gen nèg ki pa pwofesyonèl. Tankou sa l ta renmen, sa k fè l plezi, ou konprann? Kijan l santi l, tout bagay sa yo, epi pou l mete l on jan, epi pou l aranje sa. Bon, tankou medam yo menm, sa pou medam yo ta fè, konnen menm, afè bagay nan kolizyon avèk ex bagay sa yo, pou mwen, pito n evite l. Pito n evite l paske moun ki nan vi w lan depi l tande pran nouvèl sa l pap pran sa mal. Sa vle di relasyon an ap yon ti jan kraze menm si pa evite l. Li pap pran sa byen. Yeah, li pap pran sa byen, evite l. Li pap pran sa byen menm. Nou toujou konsa gou avèk moun ki nan vi w lan. M pa di premye avèk ex. Sa vle di si n ap mache nan lari la, ou wè ex la, ou kòman w ye bagay anfòm bagay epi se fini. Aprè kounye a w ap tonbe pou ti dyalòg bagay, ti sms, mande konsèy, anwen, evite. Gen nimewo. Ou ka konsève relasyon w ansanm avèk moun. Nimewo grave nan memwa a. E sa k pwoblèm nan? Se pa tonbe yo konn tonbe non dèyè kò yo. Sa vle, ou konprann? Sa vle di, Envite pou w ka konsève relasyon ansanm a moun. Ou konprann? E lè ou pran nan kategori de medam, kote yo pran yo di konsa, ah, yo pa nan afè dyalòg, pou se yo k ap di nèg la kisa yo ta renmen, kisa yo ta, kisa yo dezire. Si nèg la sipoze ap devine, nèg la sipoze konnen kisa yo bezwen, nèg la sipoze devine kisa yo merite. Ebyen sa k fè m di w, nèg ki pa pou an, kòmsi li renmen madanm li, li ta renmen fè plezi l, just mande l men gen fanm ki pa asepte sa, konsèy m ta bay yon nèg, si w pa twò gwo, ou konnen w ap gen yon baz ou ki djentlemen, epi eseye mande l konsèy, di a men kijan madanm mwen ye, bagay, sa m ta fè, kòmsi m ta fè l plezi, ou konprann, eseye mande l konsèy a lòt moun. Nan ka sa, pa bliye w konn viv ou gon fanm konplike nan men w. Nèg ki djentlemen nan li menm pafwa se moun nan li avè l, li analize l, li wè kòman moun nan ye, epi li wè tout sa pou l fè. Se moun nan si moun nan se nan men w li ye, men ou pa pwo pou analize moun nan ase pou wè kisa moun nan bezwen. La, fòk se moun nan pou ta pale avè w, fòk se dyalòg lan ki pou genyen kanmenm. Egzakteman, e sa k fè m di w fò w dyaloge avè l. E ou konnen gen fi, yo pa nan kesyon ke y ap dyaloge avè w pou yo di w men sa yo vle a, yo prefere pou w ap devine. La ou vin nan yon dilèm. Sa k fè m di w, nan moman sa, w ap gen yon blòdè oubyen m pa konnen se yon moun ki gen konsèy ki pou nan bagay sa, w ap just mande l konsèy. Epi pou fè l avanse. Mwen menm, mwen te konsèy la gen anpil ladan. Sa pa depan de blòdè. Ou pa di madanm ou egzakteman, ou ka di, ah m gon patnè m la bagay, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Ou pap janm di madanm ou kijan m ta fè pou m jere madanm mwen, ou pa konprann non. Ou pa egare monchè. Ou ka mande konsèy epi nèg lan menm pi avanse ke ou, nèg lan fè avanse a madanm ou monchè. Bon, mwen menm konsèy pa m, m ka di dyaloge. Tout bagay yo se dyalòg, se antant, se konpreyansyon, lanmou, afeksyon. Epi kesyon ex la, chavire tèt anba. Ti kwa? Chavire tèt anba. Paske, afè bagay kon ex w ap konseye, pa konn kilè l konseye, pa konn sa l te, pa gen sa menm. Ban m fè chita sa Nado sot di a. Dèfwa w gen dwa itilize yon diplomasi wi pou mande yon moun yon konsèy. Pran pòz ou di Steevy, ban m di w konn sa k rive yon patnè? Poutan se la pou w ap eksplike Steevy wi. Ou jis itilize yon diplomasi, ou pa montre moun nan si se ou menm. Ou envante yon istwa. Ou konprann? Sa gen dwa rive. Sa di w gon patnè m tèl bagay, tèl bagay. Ebyen ok mezanmi, jan m te di l la. Toujou toujou dyaloge, toujou toujou antann nou. Epi nou menm medam yo tou, pa bliye ke se pa, pa met nan tèt ou ke nèg la pa divinò. Li pa la pou l devine tout sa w bezwen, tout sa w pa bezwen. Medam fò n aprann jwe wòl gason tou dèfwa. Pale avèk mesye yo. Medam ayisyèn nou timid anpil nan sans sa. Dyaloge ak mesye yo, pale ak mesye yo, fè mennaj ou konnen kisa ke w ta renmen. Menm lè ke w pa di l dirèkteman, Men ou gon jan w ka di sa. Epi nèg a renmen lòt nèg sou. Si w pa ka fè l, m ap montre w fè l mwen menm. M ap montre w fè l. Enpòtan. Ou konprann? Gon jan w di sa, gon jan nou fè bagay yo. Sispann kritike mesye yo, mesye yo pa fè dis, yo pa fè dat. Mesye yo pa divinò pafwa, se nou menm ki pou mete yo sou menm liy nan, pou yo konnen kisa nou bezwen. Ok? Se sa pou nou fè, antann nou, dyaloge avèk mesye yo, epi lè nou bezwen konsèy, pa chache yon ex ou pa nan konsèy. Si nèg la gon jan l fè bagay la nou ta renmen fè pi byen, di l sa. Si se nou menm ki pou pran mayèt la, pran kontwòl la, pase tankou gason pou nou bay sèvis la pi byen, fè l. Pa chita nan tèt nou, nèg la sipoze konprann, ok? Mwen menm pou nou tout, konsèy mwen genyen pou nou tout k ap gad videyo a la, Afè bagay ex, kontak avèk bagay mennaj bagay sa yo. M pa fin twò pati sou menm sou menm rit sa. M pa sa m pa ladan, m pa renmen. Moun lan se vre li te renmen ansanm avè w. Li te renmen w, li te renmen w pou mennaj li se vre men yon moun ki vrèman renmen w l ap renmen w pou zanmi pou tout bagay. Pa bliye nan vi an pa gon moun ki pa gon moman feblès. E lè moman feblès ou an ta vin rive, kòman ou ta pral jere sa? Kòman wap fè pou jere sa? Menm jan nan videyo an nou sot wè la, nou sot di konsa, gen kèk bagay se evite l, gen kèk bagay mwen menm m pa ladan. Afè bagay ex lan, ex se ex, epi sa ou ka gon salitasyon, salut kòman ou ye, bagay sou rezo sosyo, ou te wè m pa konnen se yon bagay, m salye ok fini, sa fini. E mennaj la poko antre. Si mennaj ou konn modpas ou pa konnen jan bagay lan ye an. Paske ou konn sa m di w la. Epi ok, m ap di nou nou tout mèsi, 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 mèsi anpil dèske nou te abòne ak chanèl lan epi nou te like videyo, nou te pataje l ansanm ak zanmi nou. N ap di pa bliye kontinye fè sa. N ap jwenn avèk nou nan yon lòt videyo. N ap di nou babay, a trè byento.